I'm fucking killing myself. E sa fè yon jou m leve m fucking touye tèt mwen oubyen yon jou m tounen nan peyi m. I don't know. Si e pa t ensekirite ou panse m t ap vin la? M pa t ap janm oze met pye m la non men. E peyi ki fè plis mal sou tè a, e peyi ki fè plis krim wi, e peyi ki pi imilye moun wi men. E sèl peyi lanmou pa egziste non men. E sèl peyi, yo, e sèl peyi kòmsi relasyon moun a moun pa egziste la non men. E premye peyi m vini, m wè tout moun son sèl mo yo itilize pi byen, sou, sou. Le mot sou. Ou gad moun nan nan je l, sou. Li frape machin ou, sou. Ou al achte l remèt ou monnen anplis, sou. Everything in this motherfucking country. Depi moun nan pale, sou, sou. But, yeah, m te konn goumen, man. E kote k kofre talan moun ki fini a moun wi, man. Mwen m pa t gen foli vin la non si pa t ensekirite baz. Si m pa t wè Achtalibon, Asap, yon pakèt atis ap tonbe, anpil menas ap vin jwenn anpil nan nou anba. Ou panse m t ap vin la baz? M t ap viv byen Ayiti wi baz. M t ap viv byen, jiskaprezan menm lè m tounen demen la m ap viv byen paske m te kite byen anba a. M toujou di nou sa m gen kay mwen k prèske fini anba. M kite byen anba, m kite anpil bagay anba. M pa t janm gen foli la non men. Tout fanmi m, papa m lage nan kò m di m al yon kote, al pran yon ti tan, al fè yon ennan, yon dezan yon kote, kite move van sa pase, but men m pa t janm gen foli la men. M pa gen anyen Etazini ki enterese m non men. Tout sa m renmen Ayiti wi men. Pitit mwen, papa m, frè m, sè m, tout Ayiti men. M pa gen anyen m renmen la non la. Pami meyè, se pa t yon plas ke m t ap chache. Mwen, m p ap ba yon nèg manti, ke m ta rive nan yon nivo, ke m ta rive nan yon nivo m al tiye tèt mwen bò isi an, m pito tounen nan peyi m. So, peyi sa pa peyi pou moun viv ladan l. Ou ka viv ladan l wi, si w vin la a 7 an, 8 an, 9 an, ou ka viv. W ap adapte w avèk kilti la, avèk jan moun yo fonksyone. But lè w vin la nan trantèn ou baz, e pi gwo erè w fè nan vi w, yon jèn ki vin, yon moun ki vin la nan trantèn. Tiwa, anpil respè wi frè m. M salye Tiwa k anba live la menn. Mwen m gon depresyon k ap fini avè m la menn. M ap ba nou manti. M te konn tande non an men m pa t janm konn sinifikasyon like m pa t konn efè a. M pa t konn efè a menn so. M rayi tèt mwen, m regrèt m te vin la menn. M regrèt m te vin la menn. M rayi tèt mwen baz. Ou vin la ou pèdi relasyon moun a moun. Karyè w pase an kaka. Yo man, pito m te ret anba bandi te tiye m fini man. Men m pat vle n abitye paske m t ap ban n konsèy pou swiv ke menm mwen m p ap aplike. Lè m wè kamera m kache tristès. Pwomès se dèt, lèzòm raple m dèt mwen chak premye nan yon mwa. Ou panse chak ayisyen k vin la ki te anvi vin la? E dènye peyi sou tè m pi rayi wi men m pa tap janm met pye m la non men se pat ensekirite baz.